Si w konstate ke ou toujou fè tout sa k posib pou w ede yon fanm, e ou pote tout bagay nesesè nan lavi l, li pa fè anyen pou sa, sispann. Bonjou e bonswa tout fanatik, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, mwen espere tout bagay anfòm. Se toujou yon plezi chak fwa ke m gen posiblite pou m vin prezante nou yon videyo. Mèsi avèk ou menm ki deja fè pati de kominote sa. Nou ankouraje w gade videyo de kòmansman jiska lafen. Mete yon like chak fwa w fin gade videyo. Se sèl fason w ap kapab ede travay sa avanse. E toujou sonje al swiv nou sou paj Facebook nou ki se Sira Frandy Motivasyon an. Swiv paj la, konsa w ap okouran de tout dènye videyo nou lage yo. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl YouTube sa, nou ankouraje w abòne. Sonje chak fwa ke w ap abòne, ou peze ti klòch notifikasyon an, konsa pou YouTube kapab voye tout dènye videyo nou lage yo ba ou nan bwat notifikasyon YouTube ou a. M konte sou ou. Ou menm ki bezwen achte, depi se pou kesyon acha, Satisfaction Plus Production. Depi se kesyon pwodui chimi endistriyèl, tankou likid mistolin, savon lave, chanpou, Satisfaction Plus Production. Li pa lòt ke Satisfaction Plus Production, ki se meyè kalite pwodui ou kapab fè konfyans pou sèvi a. E si w bezwen bag de vwayaj tou, nan Satisfaction Plus Production nou genyen. Ou bezwen bon mikwo a fil ou menm ki se yon youtubè oubyen mikwo san fil, nou genyen ki disponib pou ou. Ou bezwen yon bon kas a fil, kas san fil, sipò pou mete telefòn pou kapab fè live oubyen pou kapab anrejistre videyo yo, nou gen tout. Ou menm ki bezwen yon bon ti valiz k ap mennen kit pou fi kit pou gason, ou bezwen yon bous kit pou fi kit pou gason, nan Satisfaction Plus Production nou genyen yo. Rele nou kounye a la nan 32 35 13 95, 46 40 36 08, 32 35 13 95, 46 40 36 08. Satisfaction Plus Production se pi bon e pi meyè kote ou kapab achte a. Se nòmal pou w devwe pou yon fanm e ofri l tout bèl bagay detazantan. Men si l pa resipwòk, li tan pou chanje tout bagay oubyen konpòteman w. Nan yon relasyon sen, ou dwe gen yon kantite egalite de konsepsyon mityèl. Si w fè favè ak yon fanm, li dwe egalman prè pou l fè l pou ou tou. Yon veritab relasyon amourez sen e epanwisant repoze sou kapasite de moun yo nan fè sakrifis mityèl pou avansman yo. Sa repoze chak moun dwe prè e asepte tout kondisyon e aprann konnen bezwen, dezi e santiman youn pou lòt oubyen youn ak lòt. Se pa sèlman gason an ki dwe sakrifye pwòp idantite l oubyen pwòp bezwen l pou satisfè yon fanm. Yon relasyon sen e sensè dwe ekilibre e respekte tou de kote yo. Pa ret met nan tèt ou ke se sèl gason an ki dwe ap sakrifye l, ki dwe ap fè tout bagay pou l reponn avèk bezwen w, menm yon jès ou pap fè ou menm. Menm o, menm lè ke w pa ka bay, men fè yon bagay ki ka vo plis ke sa w ta pral bay.